Salut. Mwen se Le Macaque Stéréo. Se Patrick Joseph. M ap gade m wè lavi an. Lavi an ba nou 3 kalòt. 3 kalòt. Nou menm les intellectuels. Nou menm pitit malere. Nou menm k ap fè efò. M wè lavi a ba nou 3 kalòt. Sa m ap pale la, m pa di se dans le sens général, m pa di sa. Li pa ka jeneral, tout bagay pa ka jeneral. Men, lavi a ban n 3 kalòt. Pou mwen menm, premyèman, diplòm on nèg vin gen mwens enpòtans. Sa depan de sitiyasyon an. Diplòm nan vin gen mwens enpòtans. Ou vin reyalize kounye a gen plis moun ki gen diplòm nan lavi a. Jenerasyon sa a, se jenerasyon ki gen plis diplòm ke nenpòt lòt jenerasyon pase. Jenerasyon sa a. Ou rankontre 10 nèg, li ra pou pa jwenn 7 nan yo gen diplòm. Ou dimwens, yo sou wout pou yo gen diplòm. Yon ti konsèy m ap bay. Anpil fwa, diplòm nan li pote plis konesans. Kòmsi pa kouri met nan tèt ou kòmsi yon diplòm li vin chanje totalman sitiyasyon lavi w. Yeah. Pa panse kòmsi li vin chanje totalman sitiyasyon finansyè w, li vin chanje lavi w, yon diplòm. M ap pale dan, se pa nan sans jeneral, m byen di l. Paske gen moun, gen nèg ki etidye, li jwenn chans, li tou antre yon kote l etidye, e li tou antre yon kote l travay, l ap byen bouje, l ap byen pase. E m p ap janm bliye sou sa la, pandan m nan videyo sa, yon zanmi m pandan li gradye, li jwenn ti travay li l ap fè, li tou pataje sa avè m. Li di m, Patchouko, nan pwomosyon m nan gradye an, se ra nèg ki jwenn djòb. Ra nèg ki jwenn djòb. M panse m se yon privilejye pami nèg yo, konsa l di m. Ra nèg ki jwenn djòb. Se pa tout nèg ki gradye, se pa tout nèg ki fin fòme la avè m ki jwenn yon bagay pou yo fè. M pa vle di pou yon nèg pa etidye non, se pa sa. Mwen menm m pa ka gen diplòm pou m mande yon nèg pou pa etidye. Non, jamè. M ap kontinye etidye. M bay tout nèg konsèy, kontinye etidye. Men pandan w ap etidye a, gen yon bagay, pa met sa nan tèt ou, sa vle di diplòm sa a, li pral fè m vire, byen vire rapid. Non. Okontrè, pandan w ap etidye an, si w te ka gen lòt ti bras bagay ou te ka fè pou lajan antre, ou konprann, lòt ti teknik ou te jwenn, ou pran yo. Si w ka fè ti komès ou, ou konprann, monte ti biznis ou, ou fè l. Sa enpòtan anpil, enpòtan anpil. Pa bliye, lavi a bay 3 kalòt. Yon premye, diplòm yon nèg vin vo mwens ke jan nou ta panse l. Dezyèm bagay, la fami retade. Di la fami retade, bon, m pa pale retade dans le sens péjoratif, nan sans vilgè pou m kritike, se pa sa. Paske m fè pati de moun fami retade yo. Si n ap gade byen, retade, ce mot vient du latin, par exemple, retardare. Epi pran anpil tan. W ap twouve de moun ki pase almanak, konprann, avèk pil laj, men yo poko janm ka marye. Yo poko janm ka gen fanmi. Sitiyasyon lavi. Defwa ou pè kòmsi pran de risk, kote ke ou pral mete moun sou tè a, ki pral soufri sou konsyans ou. Gen moun ki pral soufri sou konsyans ou. Defwa ou wè ou pa ka menm peye bil ou. Epi ou pral pran de desizyon kòmsi ki pral fè mal. Gen anpil moun kòmsi ou wè tout marye, swa yo rete se nan yon kay yon paran ba yo pou yo rete. Paske yo poko, yo pa t gen chans kòmsi pou yo te jwenn sa k rele cette liberté financière. Yo pa t gen chans kòmsi pou lavi an te gentan ofri yo opòtinite pou yo genyen, epi pou yo pa pè afwonte, bati yon fwaye. Konprann? Sa se dezyèm kalòt lavi an bay. Une famille retardée. Twazyèm nan, anpil nèg ki p ap janm pran pansyon. Anpil nèg p ap pran pansyon. P ap gen chans kòmsi pou travay pou vin pran pansyon demen. Chita kote w konnen w fin gen yon pil tan travay. Kounye a se lè kòmsi pou repoze ou, pou ap resevwa ti lajan ou, konprann, pou ap nan kraze kò ou, fin granmoun, pou ap kraze kò ou. Nèg pa pran pansyon. W ap gade sitiyasyon anpil peyi, pa egzanp. Se tèt chaje, konprann? Bon, gen de peyi ki ouvè pòt bay etranje. Se pou etranje an vin travay e ede yo peye pansyon, se ede moun ki nan fil, konprann? Peye pansyon anpil moun ki nan fil. Kounye a, kisa k vin gen an rezime? Lè w jèn, ou oblije panse. On grenn dola yon moun ba ou, on ti monnen yon moun ba ou nan lavi, gade sa gwo. E wè kòman ke w ap jere bagay yo, kòman w ap jere vi w. Paske lavi an pa fasil. Lavi an pa fasil. Nou lè jèn, granmoun nou lite anpil pou nou, dèfwa, repons pou nou ta bay lan, sa pran di tan. Nou gen anpil vizyon, nou gen anpil bagay ke nou ta renmen reyalize. Dèfwa, sa k di an se lè nèg lan se yon entèlektyèl, epi l ap gade rèv li ap efondre devan l. Rèv li ap antere devan l, si l pa ka devni reyalite. Nèg la gen vizyon, li gen anpil bagay ke l ta renmen fè, li gen anpil rèv ke l ta renmen reyalize. Elas. Elas. Men, enpòtan se mete disiplin nan lavi w, panse avèk bagay yo. Se te jis yon konsèy antanke jèn. Yon jèn k ap antre nan laj. Hein? M panse analize byen, pataje videyo sa a yon lòt moun, l ap fè l byen. Ou menm si w te wè videyo, si ke tout sa m di nan videyo yo te deja aplike yo, se trè byen. Toujou bay lòt yo konsèy, bay pi piti yo.